eseye wè kòman petèt dyalòg yo, yo kapab kòmanse fèt, moun yo, yo fè pase revandikasyon yo bokou plis pou ke revandikasyon sa yo, ke moun ki la pou pran yo an kont, yo pran yo, ke yo pa des têtes de mule, wè, ke yo pa poze an tèt rèd. Pa egzanp, prezidan fè deklarasyon a la nasyon ki pa konvenkan. Tout moun, prèske popilasyon an ap tande sa. E lari a kontinye ap chofe. Alimante. Ok. E kounye a, sipoze gen dòt bagay ki fèt, e pou ke omwen nou jere de bagay. Pa egzanp, lapolis la, jan w wè nou t ap di a talè a la, jiskaprezan yo kontinye. Fò nou reprann kontak avèk lari a pou moun yo konnen ki kote pou yo pase, kote pou yo travèse. Kanmenm. Men yo menm tou yo tòtye. Jisteman, yo pa ka, yo pa Non, nou pa ekskli, nou pa ekskli lari a non. Vwa otorize, pa gen eksklizyon, pa gen. Sa bèl wi. Nou gen 2 pitit, m ka di w nou poko gen chèk jiskaprezan, m ka di w nan kisa n ye. Nou pa gen lòt bagay n ap fè, so bagay la grav pou nou. Ou imajine w nèg yo pa respekte nou, nèg yo pa pran nou pou moun. An septanm ane pase lè lekòl ap ouvri, nèg yo konvoke nou pou nou soti pou n al travay depi a 6 è di maten, tandike nou poko gen chèk, pitit pa nou pa ka al lekòl, nou pral pwoteje pitit pa lòt moun. Alò, chans pou ou, madanm ou polisyè menm jan avè w, l ap konn lè w touche. Paske gen de nèg ki polisye, ka yo pi konplike, madanm nan ap gwonde, madanm move, anpil ladan yo, anpil ekri m tou wi, madanm yo panse se lòt ti boubout y ap bay kòb la, men e sa k fè l te ekstrèmman enpòtan pou ke tout moun te okouran ke nou poko touche. Efektivman, efektivman, nou gen chans sa a, nou gen chans sa a. Men pou jodi a la, sitiyasyon m pou jodi a, mwen menm nan inite, m pa bezwen di w nan ki inite m ye, e chèf la, aktyèlman la, li voye nou sekirize yon antrepriz prive ki nan kapital la. Bon, 100 dout, mesye, m pa bezwen fè pèsonalite. L ap tou, li touche gwo kòb li, sa se bagay nou tout konnen nan inite a. Men, jiskaprezan m la toujou, yo poko vin leve m, mwen la depi yè. Kiyès ki touche gwo kòb la? Chèf la yo fè yon Chèf la, 100 dout, yo fè dil avè l. Yo jere chèf la. Non, li klè, li klè, Carl. Nou menm nou pa gen anyen nan men nou. Jiskaprezan m ap pale avè w la, dlo ki te nan watercooler a ki te pou nou nan gerit la n ap veye a, li fini, yo poko vin leve nou, nou pa gen dlo pou nou bwè, nou pa gen anyen. So, nou la. Alò, fas a yon demotivasyon parèy, ou panse ke nou pa prale? Ou pa prale oubyen ou prale men ou p ap reyaji? Bon, mesye, desizyon sa a, l ap rete nan mwen, m pa ka di nou sa m pral fè, men vrèman, pran nou an konsiderasyon, pale pou nou toujou. Men se sa n ap fè, ou wè nou konsakre liy nan espesyalman, paske polisye nasyono se frè m ak sè mwen, e mwen menm. E pa anpil, e pa anpil emisyon ki bay opòtinite sa, se pa anpil nèg ki bay opòtinite sa, mèsi anpil. Sa fè m anpil plezi pou m fè sa. Oh, okontrè m ta ka pran plezi nèt mwen menm pou m bay polisye, polisyè pale, paske travay n ap fè, e sitou polisye ki operasyonèl yo, lè m ap dòmi nou nan lari, e anba solèy nou la, inifòm nou fin delave. Sou ki kritè yo bay inifòm, hein, lè inifòm ou kòmanse lèd? Nèg yo pa bay bagay konsa monchè, sa defwa w al mande yo pa menm, yo pa menm okipe w, si yo pa, yo pa kontwole si w lèd, si w pa lèd, Se ou k pou al mande, ou k pou aranje w pou al mande bòt, al manje inifòm, al mande whatever, tout bagay. Pa gen anyen. Nèg yo pa ba w okenn atansyon. Bagay sa yo, nèg yo pa kè de yo. Yo pa kè de nou. Yo bliye nou si n egziste. Ou konprann? Si zam mwen pèdi, si zam mwen ta pèdi la, yo ta pran l sou mwen. Bon, se bagay sa m p ap twò antre ladan l paske nou konnen e gen bagay vreman e menm pale m pa ta gen dwa pale. Wi, ki twò eskandale paske nou p ap mete enstitisyon a nu. Nou p ap mete enstitisyon a nu nèt. Nou p ap pran ka nou nan sans sa, oke? Dakò. Trè byen. Salye madanm mwen epi bon kouraj, hein. Dakò, mèsi bokou. Dakò, mèsi enfiniman. Non men se tris, non se tris paske m gon polisye tou ki ekri m la pandan n ap fè polisye yo fè entèvansyon an, misye malad Carl, misye malad e misye di liy nan toujou disponib pou polisye yo, menm si n ap pale n kapab toujou pran polisye yo paske yo gen priyorite la e klè fòk nou fè yo pale. N ap gade si se yon polisye. Bonjou, kòman w ye? Ah monchè nou trè byen. Èske se yon polisye? Èske w se yon polisye? Wi m se yon polisye. M pa janm di m pa polisye monchè. Dakò, dakò. Di nou non, ou tande anpil konsè w, konfrè w ki pale. Èske se menm ka a pou ou nèg pa? Monchè, wè jan sa konfrè a sot di a, se menm bagay. Se menm sitiyasyon an. Men m pa ka kache w, e m diferan de misye. Chèk mwen nan men m depi vandredi aprè midi, men m poko ka Radio Mega. Ah. Men ki sa k rive inite pa w la, yo te bay chèk yo avan? Wi, paske kote m ye a, depi w wè chèk yo bay, yo toujou rele yo vin chèche chèk yo. Chèk polisye yo, e m ap di tout polisye yo chèk yo disponib. Sa ka rive ke petèt responsab komisarya kote w ye a oubyen responsab dè inite. Non, m pa, nou pa ka lage l konsa. Pa ka gen, ann tande zanmi, pa ka gen yon seri de polisye k ap di yo gen plizyè mwa yo pa touche, epi jodi a la yon bon maten pou rele pou di ke chèk polisye yo disponib, m pa ka konprann diskou sa ditou. Non, non, ban m di w, ban m di w, Kal, tande. Non, la se Elize k poze w kesyon an, Elize. Ok. E sitiyasyon an li vrèman di pou polisye yo. Tèlman m touche mo chèk lan e paske mwen menm pa m nan nan men m, li disponib. Sa k fè m pa fè foto l voye ba ou, se paske poutèt yon sèl rezon. Se sa, se sa. Pa gen pwoblèm. Li gen non ladan l, nou pa t ap dakò. Men ou konsyan ke lòt yo, jodi a 38 pou yo, anpil nan yo. Wi, e jodi a li 38. Chèk la li enprime le 30 jen. Ok. E kidonk se vandredi a yo nèg yo ba li. Nèg yo mechan. Ou konn sa k fè nèg yo ba li vandredi a? Se sou pretèks ke polisye a gen chèk, li pral goumen avèk pèp blan pou yo. Men m ap di ke yo se dekonte mal kalkile. Polisye a li menm, l ap sekirize yon nèg ki gen tout avantaj, ki gen tout privilèj, li menm li pa genyen l. W ap egzamine w mesye nan sitiyasyon sa. Mwen m p ap kontre, m p ap fè pwopagann. E mwen m ap mande pèp la, ann jere peyi, ann kite Jovenel paske peyi a pa pou Jovenel. Paske jodi a mwen menm, m ap bat ke pou tan de moun ki gentan nan chomaj yo pou n pa met plis moun nan chomaj. M ap gade jodi a li 38 nan mwa, pou nèg yo 1, yo p ap peye. Gon pwomosyon ki se 28 èm pwomosyon ki apèn gradye, ki gen 7 mwa la depi yo gradye, yo pa janm ba yon goud. Epi yo pral travay. Alò fòk nou di gen sa yo rele antre an fonksyon, li konsa wi, ke ou menm lè w te fèk gradye ou te pran yon ti tan tou wi, pa vre, men li pa t 7 mwa. Mwen m te pran 4 mwa. Vwala, men aprè tou y ap ba nou tout 4 mwa oubyen 3 mwa, ou konprann? Non, aprè sa y ap ba nou tout 4 mwa. Men sou Jovenel la yo p ap ba yo tout. Mwa. E konsa l ye, e konsa l ye sou Jovenel Moïse? Sou Jovenel Moïse, 27 èm gradye se konsa yo fè l. Sa m ap di w la se bagay ke m konnen trè byen. Yo ba yo l pa tranch. E 28 èm nan, yo p ap jwenn li paske analize yo pou wè. Gon kesyon ki rele kat de sékirite. Tout moun konnen se yon ti kat. Ti kat la, m pa ka kache w. Ke l vle l ou non, m p ap, dayè mwen menm si m ta di yon nèg m se makout, m p ap janm nan tenten avèk nèg sa yo. Men si Martin Luther plizimwen, kòm misye te gen kòb Petro Caribe nan men l. Men wap gade gen ti kat la, yo ba yo 3 senk pou manje. Men depi lè mwen te, depi 2013 nèg yo se 800 dola nèg yo mete 200 dola fè 1000 dola. E yo pa janm ogmante ti kat la. Wap gade chak jou nèg yo monte bidjè, nèg yo monte sesi sela, tout enstitisyon ba yo ogmante. Nou menm nan lapolis nou pa gen sendika, pa gen nèg kap revandike pou nou. Radio Mega. Radio Mega fon bèl travay, li mete yon liy disponib pou polisye pale. Alò sa k rive, se konsta wi, nou rann nou kont. Nou p ap di gen yon sètèn pasivite, men nou pa t wè lapolis vrèman prezan sitou. E n ap mande sa k pase, si gen yon demotivasyon oubyen èske se lòd la ki pa sòti danwo. Nou pa di pou lapolis al tire non, non pa ditou, okontrè n t ap denonse li epi polisye yo tou t ap pran prizon. Men plito nou konn wè lapolis sa ki toujou alavangad. Men mwen menm m mache anpil a pye wi, m di w m fè de twa zèdtan ap mache prèske tout kote yo. m pa retwouve sa, pou mwen menm se yon demotivasyon li ye, epi Beauchamp de konsè avèk mwen te deside oktwaye yon 15, 20, 30 minit, vwa priyorite a menm a polisye yo ki delese. Mwen m konsidere nou pa moman kòm dè lese pou kont. Mwen konnen nimewo a pou pale. E non sèlman demotivasyon an tou, sa k fè ke yè lè w t ap pale a, m t ap swiv ou depi yè. E w ap gen moun ki nan lari a, ou pa ta menm panse, ki di yo konsa ke prezidan an li sòt, li egare, m ap ba w byen. Mwen k ap pran desizyon konsa, ou wè depi nan semèn nan ki tantativ nèg yo ap fè, depi yo te pou monte gaz la nan chak bagay, pa gen okenn komisarya ki avize ki di mesye pran dispozisyon pou monte gaz se pli e pandan nèg gade nan mitan machann dezyèm mitan yo bay yo mete tout bagay pou gaz monte tout bagay fèt. Monchè, pou m ba w rezon, lè nou, yo te santi danje a ap vini. M ap raple sa yon polisye n ap pale. Men, malerezman, si de tout fason nou konnen, e Guy Delva te repete l, gaz la, l ap ajiste kanmenm. Men fòk ta gen yon plan B o nivo de lapolis, o ka ou, sitou inite anti-emet tankou CIMO. E lè bagay la gate, nou wè yon nòt sòti de la part de kòmandan CIMO a ki mande pou tout polisye nan inite a rantre reganye baz konsinye. Ou konprann? Se yon mezi nou pran de kou. E lapolis li menm pa t avize pou ke li ta kapab pa antisipasyon entèveni. Èske ou konprann, frè mwen? Zanmi mwen Carl e tout mesye ki nan radyo a, mesye m konnen ke m konnen nou byen mesye, e m konnen kiyès nou ye, se avèk moun nou konnen ke ki avize de pwoblèm peyi an ke n ap pale la. E se sèl grenn radyo depi yè, e m tande RCH 2000 tou, ki mete antèn li disponib pou l tande kri lari a. Paske gen kèk radyo, mwen m p ap site non yo non, gen kèk radyo ki pretande yo se meyè radyo nan kapital la, ou pa janm tande yo. Paske medya gon pa de responsabilite jodi a tou. Si medya a pa sòti pou ede pèp la sansibilize pèp pa kite lari a pou yo pa bay, medya menm li responsab. Sa n fè mesye, e menm si m t ap bay yon plak donè, premye radyo m t ap ba li depi yè se radyo Mega. E pa paske m nan pati pri non. M ap di byen, nèg yo pa t fè yon plan B avèk polis yo, avèk responsab de polis yo. Dakò, ou konnen nou pale anpil, ou konnen fò n kontinye. Premye mitan se SCN. Ò, si CSPN an te reyini pou sa k ta pral fèt lan, t ap gen yon dispozisyon, m pa di ke bagay yo ta pral pa rive konsa. Men nou t ap evite kèk kas, kèk entèvansyon, kèk biznis ki kraze. Enben, mon frè, fò n avanse. Nou pale anpil. Trè byen, trè byen. Monchè, se bon kouraj, e fè avèk nou, sa pa piti, e m konnen ke sa n ap fè jodi a, gen anpil moun ki kont nou, li pa piti, sitou depi yè pou rive jodi a, mesye. Depi avan yè. Mèsi enfiniman. Se te yon Ann al jwenn, ann al jwenn Guerrier Henry ki avèk nou an liy. Guerrier, bonjou! Bonjour Ismaël, Dieudonné, salye tout moun nèt bon. Le guerrier. Wi Carlo. Yes. Sitiyasyon an pa chanje piske nan moman n ap pale la gen kawotchou k ap pete, k ap mete, k ap mete nan Pible. Gen bò plas Wilson Jeudi fèk fè a, Meri Dèlma a, gen wòch k ap tire, moto pa ka pase. Sa vle di moun k ap fè wout Pible pou ale Vivi Mitchell oubyen ki prale wout Frè, zòn konplètman enpratikab. Epi nan mare nan Sentar, nan Sentar, nan Akayè, Digicel mande moun yo nan zòn nan kite teknisyen yo travay paske kab la koupe nan nivo Sentar. Yo mande pou yo kite moun yo travay paske gon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil ke moun yo ap viv nan zòn sa. E moun yo pa vle kite teknisyen Digicel yo travay. Se sa ki andikape ki fè ke nou pa ka gen entènèt, se paske kab la koupe. Teknisyen yo sou plas. Okontrè, yo frape 2 teknisyen Digicel. Mezanmi, moun Sentar k ap koute la, kite teknisyen yo travay ki pou pèmèt ke fib optik yo genyen ki rive Pòtoprens lan, yo repare l, ki pou pèmèt ke moun gen aksè avèk entènèt. Depi maten, sitiyasyon difisil. Moun Sentar, kite Digicel fè travay li, silvouplè, paske sa ap pèmèt ke kominikasyon pase pi byen. E Kalolo, e detanzantan raple moun Sentar sa pou nou, pou yo pèmèt ke teknisyen Digicel yo travay, paske kab yo a, li koupe nan nivo Sentar. Guerrier, Guerrier, Guerrier. Sitiyasyon difisil nan divès lòt zòn. Guerrier Henry. Guerrier Henry. Wi, wi. Wi, Carlo. Tande, ou abitye kouvri evenman. Mwen menm avè w konn de kisa n ap pale. Gen de kontèks sosyopolitik ki konn ekstrèmeman difisil. Men, jodi a la a, Ki rega ou menm ou pote sou sa nan konjonkti nou ye la a? E bon, sitiyasyon se ke, jan m te di l yè, moun yo pa nan kesyon e pouvwa sa ankò. Sa vle di ke la question de Jovenel Moïse, président de la République, et la question du gouvernement, le parlement, wè, se vre ke prezidan li pale yè swa, men ça ne veut rien dire. Moun yo remanbre. Epi dayè, menm l'équipe de Jovenel n'existe pas. Li di pou yo netwaye. Bon, kot PNU, kote SMCRS, kote mè yo. Sa vle di Jovenel se yon nèg k abandone pou kont li, kote ekip PHTK l genyen yo, kot fanmi l gen, gen gwo kamyon. Lari a rete egzakteman jan l ye a. Efektivman, se sa m t ap di talè a. Gen de zòn y ap erije kawotchou kounya. Sa vle di tankou Biblen, kote gen kawotchou ap depoze kounya la. Sa vle di y ap boule kawotchou kounya. Epi moun yo reklame barikad yo. Anfèt, tou maten an yo pa t bò kot barikad yo, kounya moun yo al kanpe bò barikad yo pou yo di barikad sa yo se pou mwen. Donk sa vle di, depi yè swa te dwe gen dispozisyon ki pran pou gen kontwòl lari a, piske mesaj la lanse. Il l'avait même annoncé, le président l'avait annoncé, men sa ki anonse l ki sa, pèsonn moun pa tande Jovenel jodi an. Jovenel rive nan yon sitiyasyon, excusez, c'est mon président, le président que j'aime, que j'adore, que j'admire. Cependant, li pèdi tout sans d'autorité l genyen jodi an. Jovenel n'a absolument rien, e lè w nan sitiyasyon sa, quand la table est desservie, qu'est-ce qu'on fait messieurs? Il faut savoir quitter la table. Non, il faut se lever gentiment. C'est un conseil. M pa gen dwa pou m di anyen, men c'est un conseil. En attendant, sitiyasyon an pa twò chanje. Guerrier, Guerrier Henry, Boucher Wenderson, rete la avèk mwen. Rete an liy, paske nou gen yon responsab Digicel, Gérard Laborde, ki gen yon mesaj pou la popilasyon. E Gérard, bonjour, bienvenue sur Mega, et le message c'est quoi pour la population? Bon, mesaj la, se pa, bon, nou an tande anpil moun k ap pale, ki di se Digicel ki koupe volontèman entènèt la. Bon, mwen vle pòte yon demanti fòmèl la sou sa. Se nou gen plizyè kab ki koupe nan peyi a, kab fib optik k ap transpòte donk tout entènèt depi lòt bò. Donk nou gen yon pwoblèm kounye a la a Senta, se yon ti lokalite bò nan zòn Arcahaie, e nou mande tout popilasyon nan Senta pou ede teknisyen pou bay otorizasyon, entre guillemets, pou fè reparasyon. Fò nou repare kab la, paske kab la se enpòtan pou tout popilasyon, pou moun ki nan Senta tou. Donk, silvouple, ede nou. Ede nou pou fè, otorize nou pou fè reparasyon sa a. Epi nou menm, n ap gade kijan apre sa nou ka ede moun sa yo. Gérard, si kab sa a ta rete koupe, anfèt, ki pwoblèm moun tout Ayiti ap genyen? Eben, tout Ayiti, kounye a la, nou pa gen aksè entènasyonal menm. Paske se de kab nou gen bò Senta, tout kab sa yo, de kab sa yo koupe. Nou gen yon kab antere e nou gen yon kab ayeryen, de kab sa yo koupe nèt. Nou gen de ekip sou plas, men popilasyon ki bò Senta, yo pa vle aksepte moun Digicel pou fè reparasyon. Voilà. Merci beaucoup Gérard et le message est passé. Fò presize ke gen de moun ki vle, gen lòt moun ki pa vle. Donk, èske se gwoup Cimo avèk Boys sa yo ki vini k ap chèche pran kontwòl sitiyasyon an? Non sèlman wè 38 tire, men 32 tou, e gen tire pa rapò avèk kote yo pozisyone yo, pa rapò avèk ekip moun ki fèk vini yo. Èske se fas a fas? Nou pa kwè. Men kòm nou te kapab poze kesyon pou n di ke èske se lòd yo jwenn, paske gen yon seri de polisye ki te la yè ki pa t reyaji, e menm maten an yo te la. Alò kounye a gwoup sa vini ap tire, e èske se pou yo dispèse foul la? Wi, gen anpil kouri, e Dèlma 30, e Dèlma 32, pa rapò avèk polisye sa yo yo menm ki vini ap tire, e fò n di se yon bakòp CIMO, yon bakòp CIMO, epi bòy tou ki la, ki yo menm ap gade si yo ka pran kontwòl sitiyasyon. Romanel, ki, Romanel, ki sitiyasyon k ap devlope? Yo desann, yo moute, yo desann. Nou tou gen anpil anbilans, anbilans ki sou kote militè yo la. Èske se se sa deja genyen? Nou poko ka konfime sa. Men toujou ètil, n ap gade pou nou wè Elize Jean Baptiste, n ap gade pou nou wè kòman sitiyasyon an ye e kisa k ap genyen kòm nouvote. Men jan m di w la genyen anpil kouri. Romanes, Romanes. e de kouri ki genyen, ke se o nivo nan antre 31 e ke se o nivo Dèlma 30. Romanes, e kouri sa ki genyen an, èske se zak piyaj, èske se moun k ap mete barikad nan lari an? E nan ki direksyon lapolis ap tire a? Ki sitiyasyon panik ki kreye nivo sa? Men nòmalman se aprè moun yo fin pran, fin piye, fin piye biznis yo, enben yo chak ap soti avèk de bagay pa yo. Ah bon, maten la gen piyaj toujou? Lapolis li menm ki la, lapolis ap tire wi, jan w tande a se bal, Non, gen piyaj depi maten la, 2000 mas la, yo anonse l deja wi. Piyaj, moun pran manje, moun pran kòb. Èske ka gen de entri tou, nou pa konnen, men sa ki si e sèten nou wè lapolis reponn prezan, yon bakòp ki nan Dèlma 31, nan antre Dèlma 31 an, gen de polisye ki aji la. E gen de polisye ki tou tou nan 32 ki omwen k ap gade èske yo kapab dispèse foul la. Men fò m di w tou gon fenomèn k ap devlope la Elize pa rapò avèk kantite moun, lè yon moun sot pran yon bagay, ebyen gen de nèg ki sou moto k ap kanpe w e pou w kapab gade kisa w sot pran, èske se pou yo ka pran lanmò w ou pa konnen, men yo kanpe vrèman kanpe moun yo pou yo kapab gade kisa k nan men yo, kisa k nan sak yo e la ankò nou wè de polisye k ap moute. La ankò nou wè de motosiklèt, enben n ap gade kòman sitiyasyon an ye e kòman sitiyasyon an ye. Men jan m di w, gen anpil tire, anpil tire sou Dèlma pa rapò avèk jan sitiyasyon an ap evolye la. Men jiskaprezan, anyen, absoliman anyen pa chanje nan sa yo genyen kòm revandikasyon. Wi Romanes, mete w alabri paske gen anpil tire, nou pa ta swete kòmsi w viktim anba la, degaje w, mete w alabri. E fòk nou di tou sitiyasyon an m tande nan nivo Fontamara li pa diferan gen anpil katouch tou k ap tire. An plis de Fontamara wi anpil lòt kote e talè nou pral rejwenn E Salomon Sidney ki nan zòn nan. K ap kouri Fontamara e notaman Matisan men se pa yon egzèsis fasil paske gen anpil barikad men Macbeth li menm ale l repètorye dè enstitisyon prive ki frape pa sa l rele kas e vyolans ke popilasyon an nan kolè li ap fè. Men lis la genlè egzostif. Mak ka pase la, mak ka pase la, vini Mak, vini. Se yon pinisyon l ap pran. Enben, ale nou al jwenn Mak. Se Bagdad, mwen e Bagdad ke m ye, m pran pozisyon Bagdad. Mak Bèl di kontrèman a zòt, li menm, lè l ap fè deklarasyon seryez, se kanpe l kanpe. Wi, lè yon nèg gon bagay serye ou pral di, se oblije kanpe. Ou ap pou peyi a depi sa w ap Petyonvil w ap rete nan kesyon. Mizajou ke nou genyen kounye a la, premyèman n ap kòmanse sou zòn wout ayewopò. Yè, Kasami, wout ayewopò, piye, libreri Labèy, mezon kote yo vann otomobil Mazda, kote yo vann BMW, de oto trè chè, Oto Plaza, tout frape, vit kraze, oto brile, oto, tout vit oto yo nan Nan Mazda kraze, tout vit yo nan Berman kraze nou wè yo nan televizyon etc. A Delma, Delma kounye a la nan Delimat Delma 32 piye e brile. Eagle Market Delma 83 piye, Capital Bank piye, Unibank Delma piye, Unibank sikirsal ki nan Delma 103 piye, Delma 2000 piye. Opital Lespwa yo te fè tantativ pou yo rantre ladan l malerezman yo pat kapab. Kounye a la n ap pase Petyonvil Carole. A Petyonvil, nou te genyen e anpil veyikil ki brile nan tout lari a la, devan otèl la la nou te wè. Best Western. E devan Kinam. Oasis tou. Kinam Hotel, m ap ba nou lis la. Best Western, Oasis Hotel, BNC ki nan ri Metellus la. E nat, biwo Natcom nan ri Lambert. Galeria ki nan rue Lambert tou epi Sogener bagay sa yo building yo kraze genyen yo mete dife ladan yo. Nou konnen ke yo te mete dife nan building Digicel nan Petyonvil. Nou gen Ecole de danse Lynn Monrosier Trouillot ki brile konplètman. Nou gen building Digicel ki nan rue Faubert la brile. Nou genyen Allo Communication ki sou plas Bwaye piye. Nou gen Intérieur Chic plas Bwaye ankò a Petyonvil piye. Nou genyen PC Express kote yo vann òdinatè etc de bagay pwodwi trè chè piye. Nan radyo kote estasyon Scoop FM nan yo fè atak sou yo men malerezman yo pat gen piyaj ki fèt. Ou gen estasyon desans erezman hein nou gen estasyon desans ki bò Giant Market la yo te eseye pou yo met dife ladanl malerezman sa pat rive. Erezman, erezman. Depi li pa fèt se erezman. Yo te fè tantativ tou pou yo antre nan Caribbean Market ankò a Petyonvil, nan Giant Market, nan World Bank biwo ki nan anfas Giant lan, nan Belvédère, nan Extra Market, osi nan Alamanda Hotel, sa se nan Petyonvil. Ban m yon segonn, pandan nan Petyonvil la toujou, Valero Canès ki sou plas Bwaye a tou, li piye nèt, Valero Canès la. Enteryè Chik la tou li nan ri Louverture anfas Radyo Signal FM. Mwen t kontinye. A Tabar, nou te gen yon depo kote yo vann diri, pwa, lwil, de bagay konsa, piye. Yo pot anpil sak diri, pèp la se manje l bezwen, l grangou. MSC Plus ki nan Tabar la, piye. Kounye a la a, abòne Digicel yo avèk abòne Natcom yo pa ka fè apèl, pa gen mwayen kominikasyon, moun aletranje ap rele, moun yo fè konprann se kòmsi yo santi peyi a nan yon eta de gè. Kominikasyon parèt trè difisil, piske gen sèten moun kanmenm ki fè. Gen sèten moun ki jwenn. Nan ensistans, nan ensistans ki fè, e n ap ensiste ankò, mwen menm depi yè swa m pa gen entènèt, mezanmi. E pa ou sèlman. Alò, peyi a pa gen entènèt. Moun ki itilize Digicel yo. Responsab Digicel la fèk sot pale avèk bouch li. Wi, wi, wi. Moun Senta yo, n ap mande yo bay chans. Radio Mega sou tout teritwa nasyonal la. W ap fè yon bèl egzèsis, m ta renmen w kontinye la paske li enpòtan egzèsis ke n ap fè a. Ou wè m kenbe mikwo pou ou. Se sa, Carl. Galan ke w ye. Sitiyasyon Bagdad la, e gason nou ye, m ka kenbe, m konprann m p ap ka bay Bagdad la. Menm si m gen, m pa gen okenn inifòm kaki m sou mwen, Carl, nou pa konn si inifòm vèt n ap mete paske tout moun gen pwoblèm, y ap rele aletranje. Radio Mega 107. 103.7. Non, je parle de Radio Mega pa w la, sa w renmen anpil la, ki an Florid, te ka releye mesaj yo nan dyaspora a, epi avèk entènèt pou n di moun yo kalme yo, yo pa bezwen ap afole pou y ap konprann ke moun ap mouri fanmi yo, non. Sitiyasyon an jiskaprezan gen moun ki anndan lakay yo ki kal. Se pa gè sivil ki genyen ma belle. Se pa gè sivil ki genyen. Gè sivil la, li poko Se pa Ayisyen ak Ayisyen k ap goumen. Ou pa konn kote sa ap Non, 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 m pa kwè n ap rive la. Eta l ye la. M pa kwè, m pa kwè. Non, an tan nòmal. An tan nòmal, se Ismaël. An tan nòmal, se, gade, an tan nòmal, se Leta ki ta dwe gen kontwòl, men mentnan se lapopilasyon. Se lapopilasyon ki gen kontwòl. Ma belle, sa k rive a. An nou raple dyaspora a ke yo pa bezwen afole, tande radyo Mega ki nan Miami, yo ka tande l nan tout Florid la, epi answit tou sur le territoire national. Branche radyo Mega sou entènèt, paske aletranje yo gen entènèt, yo pa bezwen afole, yo pa bezwen ap rele m, ap tèks mwen pou yo mande èske yo di moun mouri, peyi a gen dife ladan l, eksetera. Peyi a kounye a nan yon sitiyasyon difisil. Pèp la mande a gouvènman ki swadizan t al nan eleksyon ki di l pran responsab li a, kote direksyon sa a prale? Pèp la ap mande direksyon. Paske si yon peyi ou pa ka al yon kote pou ranpli yon aplikasyon, pou yo ba w yon djòb pou w fè, pou gen mwayen pou w okipe fanmi w. Ce que j'ai dit hier, m wè pèp ayisyen an tounen nan yon sitiyasyon de mandyan. Tout Ayisyen prèske tounen mandyan. Moun nan gen yon grangou l ap mande. Moun nan mache, se kòmsi souf moun nan ap koupe. Men èske gouvèneman an reponn nan tout desizyon Jovenel Moïse ak gouvènman l ap pran jodi a? Si nou fè yon analiz de jou 7 fevriye 2017 a jodi a, fò gouvènman an pati 65 fwa deja. Lè Jovenel ap pran avyon pou l pati, l ak 300 moun dèyè l. Fò w peye pè diyèm pou yo, fò w ba yo manje. Lajan sa a, ou te ka bay pèp la manje avè l. Ou te ka pran swen pèp la avè l. Ou te ka ede paran ki gen timoun ki pral lekòl avè l. Ou te ka montre popilasyon w ap travay avè l, se avè l w ap mache paske se yo k ba w pouvwa a. Men mezanmi, nan sitiyasyon yo rive la a, se nòmal pou yo pran lari. Gen de imaj y ap gade tou, ou gen enpresyon se yon veritab pwovokasyon l ye pou yo. Yon pwovokasyon, men malerezman, E pa kosyone n ap kosyone dezòd. Prezidan an poko konprann anyen nan anyen. Jan l pale la yè swa a. Suite à discours. Bon, Marc Bell di président a parlé pour ne rien dire. Kòmsi dlo nan je. Marc Bell di président a parlé, men pratikman pour ne rien dire. Ekspresyon vizaj la, ekspresyon vizaj la vle di. Men Ismaël, nou p ap sispann di l, se yon prezidan ki bat lestomak li, men k ap goumen ak mo, li pa gen lè mo jis. E sa k fè m te mande yè swa, qui est la plume du président? Kiyès ki ekri? Prezidan vizaj li ranfronye, un peu affaissé, gòj li afekte tou, ou wè se yon moun ki pa ki pa gen tout kapasite l nan moman an. Non sèlman ou kesyone responsabilite prezidan an, men ou kesyone osi moun ki bò kote l yo. Pou yon prezidan de la repiblik, nan sitiyasyon peyi sa a ye la, pou gen moun k ap travay avè w epi se sa yo fè w remèt nan yon televizyon yè swa. Aprè yon tan datant, aprè yon long atant an plis. Prezidan an chita. Non ma belle, pral gen revokasyon, pil revokasyon nan do prezidan pral fèt. Prezidan an chita. Non, nan sitiyasyon difisil la, kòz ou pa ka tonbe revoke, tonbe revoke, men aprè tout bagay, gen anpil moun ap revoke. Menm nan postir la, spesyalis la matyè di, chita se bagay moun ki kè poze. Pèmèt mwen wi. On prezidan, le pays est en ébullition, fò w kanpe se chèf de la nation. E ou se premye mandatè nasyon an. Montre m an anglè ke ou on the move. Ou chita kalmeman, akonpanye de la première dame. Se kòmsi lakay ou gen pwoblèm. Chita bò kote l agoch, bò kote goch ak boure. M pa franchman m pa konprann dekò sa. Pwotokòl madanm prezidan pa ka agoch li Carl. Ou gon ide kanmenm. Li prèske sanble yon lamo. Ou pale de chat boure, ou pa ka lage l konsa tou. Epi se sèlman tou. Epi lè m ap tande prezidan, m pa di m se yon entèlektyèl an la matyè. Men diskou prezidan an, epi prezidan pa t ap pale avè m. Non, sa pou anpil moun se plis. Paske ou gen yon nasyon responsab, ou pa ka pran pèp la pou redui l a sa. Bon, kòman nou pa ka redui nou a sa? Paske gen moun ki eseye dekòtike, yo pa jwenn anyen. Chita l chita l ap pale, sa l ap di yo bagay l pa t ap di anyen, se yon mank de respè pou lapopilasyon ayisyèn. M fè pati de lapopilasyon. Prezidan an se yon mank de respè. Sa l fè la? Prezidan chita sou yon chèz byen vag, bon nou te konnen e mande nou, nou te ban nou respons. Men nou t konn sa n te ba ou. Gon pwovèb andeyò lakay nou konn di koze mande ti chèz tou. 17 mwa aprè, 17 mwa aprè. Lè pèp la al vote w, èske w sonje nan mikwo Mega Booster ke nou di, mwen menm mwen di, nou p ap preche lavyolans. E nou p ap pratike politik ranmase manyòk la. Men prezidan Jovenel Moïse, bon zanmi w, moun ki pa konnen w, moun ki wè w, yo ba w menm rekòmandasyon yo. Ranmase karaktè w, men kreye yon gouvènman la ak moun ki kapab pou pèp la ka gen respè pou ou. Alò sa k rive Ismaël? Yo pap tande Ismaël, yo pap tande Elize oubyen yo pral bay prezidan an tripotay. Mesye, mesye dam Mega oubyen booster yo prezidan. Yo bare w lawout. Tandiske depi lè n lanse, mwen menm, men sa k te atire atansyon mwen prezidan avèk tout klik ou. Se lè m tande on moun, lè sa radyo a pa t la, lè sa l te nan yon ti espas men se te toujou gwo radyo. Depi Makbèl antre prèske pa gen plas. Alò gwo radyo a e pa espas la. Non, se pa espas la. Se pa espas la. Ou konprann Makbèl? Sepandan, lè m tande on moun di m, prezidan ap bay manti, m di o! Gen de prezidan yo di bouch yo te dous, gen yo di depi l pale avè w ou pran, gen yo di k pa kenbe pwomès. On moun di, mwen tande sa k te preokipe m wi, tandiske flatè yo k ap touche k gen tout privilèj bò kot prezidan fò yo ta di l gon pwoblèm. De moun di l twòp. Jodi a la, m di w si m t ap ouvri liy nan, 100 moun rele, 99 ap di prezidan an se mantè, grenn k ap rele a se kominikasyon l k ap koupe ki fè l p ap gentan di l. Carl, Carl, avan prezidan an pati, dènye entèvyou ofisyèl ke l fè, se ta pdg Radio Mega, mesye Alex Sion, ke l bay yon entèvyou. Èske w te tande an pati sou Carrefour entèvyou prezidan an? Malerezman, m pa t tande. Kiyès nan nou? Malerezman, m pa t gen, alò, nan Paske nan moman yo te di li pral difize, se te nan landemen, nan landemen 4 jiyè, Alex Saint-Surin nan Carrefour te fè yon emisyon spesyal sou Lèzetazini, inivèsite. Men yon trè bèl emisyon kanmenm. Men m pa t tande, m pa t tande. Ou te tande l menm? Non, m pa t tande entèvyou a, men nou konnen ke prezidan te bay Radio Mega. An eksklizivite. Spesyalman emisyon Carrefour ki difize sou Radio Mega Ozetazini, yon entèvyou. E m sur nan entèvyou sa a, Alex te mande prezidan an, men, prezidan, anpil moun di gen bagay ou di ki pa verite. Gen pwomès ou pa kenbe, epi w ap rancheri, w ap fè pwomès, fè E se granmoun wi ki fè Alex di sa, jan li poze kesyon an. Anpil moun di. Li t ap di l kri. Li t ap di, ou t ap di sajès li. Non, epi pandan n ap di sa, menm pa, menm pa pou endividi a, pou pèsòn nan, men pou lenstitisyon, laprezidans. Pa bliye yo di w, moun ki nan Bib di w tout pouvwa vyen d'en haut. Ou konprann? Se yon sakre, se yon eli. Moun yo pa konprann non. Lè yo di w ou se yon eli. Pami yon foul, pami yon pakèt mwen bon, bon, kòrèk, mwen kòrèk, politikman kòrèk e autres, lanati chwazi w. Epi, tout moun dakò, 13, 14 milyon moun, ou chwazi petèt yon 20 moun nan gouvèneman, sekretè deta, ou gen petèt yon senkantèn de direktè jenero e autres, epi apeprè yon 150 moun w ap bay le ton, se yon gwo koze wi Elize, pou petèt 13 milyon, 14 milyon moun w ap deside. Men si yon fwa, de fwa, yon mwa, de mwa, 8 mwa, 10 mwa, epi se menm, se redondans yo, ou konn sa k te bèl? Gen kèk oditè k rele ki di yo te PHTK, se twòp manti yo pran yo pa kapab. Bon eleman di l fè 56 komin ak prezidan an. Kòm rekonpans prezidan an nik monte l te nan enteryè kòm kontraktyèl, yo pa renouvle kontra a. Men ekout Carl, nou te di ke. Ah nou te santi danje ap vini, yo pap tande nou. Mega Booster ke prezidan an li travèse peryòd de tatonnaj la. Peryòd de gras la. Paske nou te dakò il n'était pas politicien, se pa yon nèg ki enbi politikman des choses et des situations nan peyi Dayiti, nou ba l yon minimòm de kredi. Men il fallait ke l te byen antoure l. Men anpil moun di prezidan an peryòd de tatonnaj la li fini. Kounye a la se met kanson w nan ren w pou pran les rênes du pays, pou dirije peyi a. Men se pa chita pawòl e pawòl e pawòl e pawòl. Non, men jan n ap pale a la tou Carle, kòmsi nou ta di nou pran peyi a, n lage l nan men yon amatoris tankou jan nèg yo di l la, epi kòmsi nèg la ap fè sa l vle nan peyi a. Men non, yon prezidan li kapab toujou pa soti nan yon klas politik, men li Li byen antoure li, vwala. Li antoure li. Men prezidan an, se li menm, se li ki te prezan nan près. Prezidan an pale anpil. Prezidan an parèt metrize, ki two, en, yon moun ki anbrase twòp bagay, li vin parèt vrèman two, two, m ta di vilnerab. Egzakteman. Men prezidan pale de wout, prezidan pale de, m pa konnen nan karavàn. E prezidan gen chif. Prezidan Jovenel gen chif lè l ap pale. Avèk presizyon. Prezidan se yon moun ki bat pakè anpil. Wè misye, chif li toujou nan tèt li. Chif li toujou nan tèt li, misye gen chif, se sa. Se povrete peyi a li pa sonje. Oubyen mizè e chomaj. Mizè, chomaj, moun pap travay la misye pa. Epi yo di prezidan, prezidan, moun ki nan antouraj ou yo, Moun yo p ap jere peyi avè w. Moun sa yo. Se li k chwazi wi, e pa mwen menm avè w non k chwazi. Non men lè w gade moun yo bò kot prezidan menm fizyonomi moun yo di w nèg yo se pozisyon yo y ap jere, yo pa ba Jovenel Moïse regle anyen pou li. Jovenel jwenn nan PM nan? Se kesyon k ap poze la kounye a. Li sèl, li sèl pou kont li. Popilasyon an p ap mande pèsonn nan konseye, odla yo pa menm konnen yo pou y ale. Se Jovenel yo. Se li yo te vote, se Jovenel yo te vote. Jovenel Moïse te konn kontre yo difikilte, li te fè n konnen l gen lèzepòl solid, menm si se yon prezidan ki svèlt, ki mens. Li kapot chay yo. Ebyen jodi a, dirèkteman, se ou yo te vote. Men se paske nan kapot chay ki ba l tout kredi yo ba li a wi. Jis kounya misye gen kredi toujou wi, fò m di w sa. Sou kisa? Sou telefòn li? Bon. Non, men. Non, m pa konnen. Mwen menm, m ap pran moun a longè de jounen, tout moun ap di w prezidan pa gen lòt chans li bay manti. Ki kote? M ta ouvri liy nan la, m di yon oditè ki. Li genyen, li genyen. Li gen chans la, Kal. Kal li genyen. E mesye, malgre n p ap dakò avè m la. Alò, m pral pi lwen. Tande, tande m ap pale la, moun wè m trè tranchan, wi. Men ofon kòm Ayisyen, pou sa m konnen e pou trajektwa Jovenel Moïse, soti kote l soti pou l enpoze l, Jovenel Moïse ka fè mye ke sa. Wi. Sa Jovenel Moïse remèt mwen la, li ka fè mye ke sa. Ou wè kote m transande mwen menm. Li ka fè mye ke sa, paske pou 15, 16, 17 premye mwa yo, pou mwen l pa remèt anyen. Paske l ap vire won. Non, m pa, non, si m di l gen kredi, sa ke m ka met men nan dife pou li, non. Mwen di l ka fè mye. M pa, non, m pa Mwen m ap konsede l kredi a. M ap konsede l. Tande, on moun, alatant don diskou. Jovenel Moïse, Jovenel Moïse avèk, Jovenel Moïse avèk karavàn chanjman an, li enpwovize paske nan tout kanpay li a, li pa t janm gen yon bagay ki rele karavàn chanjman ladan l. E tout sa l te konn fè avèk kanpay li an, li pa t janm gen mo sa yon fwa ladan l. Li nèk vini epi tout bagay abandone yo. Non, se yon enpwovizasyon. Non, se yon enpwovizasyon li ye. Tande, okontrè, konseye yo, anpil nan yo te di se yon estrateji de kominikasyon. Li pa sa ditou. Yon karavàn, wi, ki vin yon estrateji de kominikasyon. Se pa sa. Ou pa konprann? E Jovenel Moïse fè mwa sa yo la, nan kesyon karavàn nan, pa gen anyen nan sa li te pwomèt yo ki vin la kounya la. Michel Martelly te di lè w prezidan, w a konprann, ou pa dans le secret des dieux. Mesye le prezidan, m gen enpresyon ou te gen yon rèv epi ou te genyen yon lòt imaj de la présidence lè w rantre, pwobableman ou panse ta pral gen mwayen. Men 3,8 milya la, li evapore dans la nature, pa bliye tou non. Ki 3,8 milya w ap pale la? M ap pale w de lajan Petro Caribe. Ki rapò? Non, m ap pale w kòman kès la, nan ki eta l jwenn li. Non, li jwenn li vid, li jwenn li vid. Kal Dieudonné, Kal Dieudonné, Mabelle, Kal Dieudonné, Esaïe e Élisée Jean Baptiste, nou gen Guerrier Henry avèk nou la ki vle fè yon entèvansyon. Guerrier Henry! Alo Guerrier, ou an ond? Wi, la nou an dirèk depi Piblen epi n avèk de twa sitwayen ki la pou an dirèk pou Mega, men toujou gen barikad, sa eksplike ke nou met barikad la. Men vwala ke barikad la yo oblije mete l sou katye a paske nou pa ta renmen gaz la monte paske pou w peye nan. Men yo anonse ke gaz la desann. Gaz la desann se trè byen. Men m pa t panse prezidan Jovenel m antre an politik mentnan ta fè sa. Se pa posib. Ann antann nou, yon mamit diri vann 40 dola. Pèp la pa ka manje ankò. Men nou menm ki bloke la, nou pa nan vyolans, nou pa kraze oken machin, nou pa nan bagay, nou pa kraze magazen moun. Men poukisa nou bloke la a? Sa nou mande menm? Sitiyasyon an vrèman konplike, fòk sitwayen an bay peyi a, bay peyi a konplètman. Men nou pa nan afè Jovenel la. Non, nou pa nan Jovenel. Vagabon konsa, vagabon konsa e pou l grasye avèk tout konstitirasyon ou di. Men se bagay espesyal li ye, nou pa Byen si nou nan studio la, pa bliye nan ki anbyans ke nou ye la, hein. Oditè yo, nou menm nou ekstrèmman alèz lakay nou. Gen de nèg do touni la, n ap presize sa. Fè anpil kowòdinasyon. Yè swa m dòmi sou yon tab. Wi. Vwala, se konsa sitiyasyon ye, pa gen anyen ki chanje, se nan zòn Piblen, genyen barikad e yon gwoup de sitwayen ki kanpe la ki di sa, ok. Dakò, mèsi. Mèsi Dakò, vwala, nou t ap pale avèk Guerrier. Vwala, se konsa sitiyasyon ye nan zòn Piblen. Ansyen baz prezidan repiblik la. Pa gen twò gwo bagay ki chanje. M te vle mande Guerrier yon bagay wi. Ismaël ou ka mande Guerrier pou mwen nou resevwa yon mesaj la sou rezo yo. Yo pa t revandike barikad yo, men maten an moun yo leve, yo kanmenm revandike barikad yo. Fontamara. Bò barikad yo, Dakò, mèsi anpil Guerrier. Nou t ap gade Ann pran direksyon Kafou. Sitiyasyon kòman ye avèk Guerrier Piblen. Nou prale Kafou. Nou gen Esaü César, Wi. Gade pou nou wè si nou ka jwenn Meri Kafou sanble ap debleye lòt zòn nan pou machin ka pase. Esaü? Esaü, se Carl Dieudonné, kòman w ye? Sa k evolye la? Alo, wi, bonjou, oditè, oditris de Radio Mega. Ebyen, egzakteman, an direksyon depi Kafou. E fò nou di ke meri Kafou, par le biais de majistra kominal la, Jules Edouard Pierre, nèg yo ap debleye, enben yo pran dispozisyon pou yo debleye e wout Kafou a nou konnen ki te te gen anpil barikad, anpil pne kawotchou k t ap boule. Donk maten an la Kafou leve a yon lòt vizaj e kote enben sikilasyon an li rekòmanse redemare dan la mezi ou kote chak grenn kote nou pase nan nivo wout ray la, wout nasyonal nimewo 2 a ki mennen nan sid, dan le gran sid, enben yo se mouvman de debleyaj k ap fèt, enben lameri gen avèk avèk 2 gwo kamyon, avèk 2 gwo kamyon avèk traktè epi akonpaye avèk lapolis nasyonal, enben y ap debleye espas ki te ki te genyen barikad sou yo a. Donk fòk nou di ke sikilasyon an redemare, rekòmanse kòrèkteman. Se trè byen. Pandan y ap debleye l la, Esaïe, ou wè gen machin k ap pase, moto, moun k ap pase nòmalman nan kafou kote w ye a? An grann majorite, se sitou moto. Gen de sitwayen yo menm ki pa sòti a machin yo pou evite pou evite yo ta viktim oubyen paske wout la potko debloke. Donk, alò, men kounye a la, nan moman n ap pale avè w la la, maten an la, nou te pale, potko gen deblokaj, men kounye a, nan moman n ap pale avè w la la, lameri, enben, pran dispozisyon avèk lapolis nasyonal, enben, y ap debleye tout espas ki te bloke yo o nivo de lameri, o nivo de komin Kafou. Mèsi anpil Esaü. Carl, genyen lè w pale yo tande w wi Carl. Ou wè Carl la se yon fòs li ye wi. Mwen te di sa, mwen te di mezanmi tout moun la Jovenel Moïse. Wi, le maire c'est le premier citoyen de la ville, ki wòl l ap jwe? M ta renmen sa tou. Si Petyonvil, majistra a ta kapab. Alò tèlman yon ti jan konnen yo. E pè yo pè. Non, Carl, Carl, Men pa gen sa la. Li enpòtan. Le maire, les notables, jwe patisyon pa nou paske. Ki notab w ap pale? Non, notab nan tout kan gon pakèt notab. Moun ki pi aje, se sa k notab la. Moun tande l. Moun ka moun ka tande. Elize gen moun nan zòn yo dwe respè. Lè w pale yo ka tande w. Paske fatra ka nan lari se pa Jovenel Moïse. Men Jovenel Moïse se le chef de l'Etat, se le chef de la nation. Alò, ma belle, m pral ba ou, se enpòtan. Anvan mwen, kite m fè nou yon ti konpliman pou m di nou ke mwen sa k fè Radyo Mega se pi gwo radyo k genyen an. Paske nou gen Samuel, nou gen Ismaël, nou gen Isaïe, nou gen Ezekiel, nou gen nou gen tout L yo, e nou gen Mabelle. Nou pral chanje non Carl, konprann, nou pral rele Jacob oubyen m pa konn Abraham, Moïse. Sa enpòtan. Yo ka rele m tou. Alò, M pap di, m pap di, ou bezwen pyeje m. Carl, se enpòtan, paske mwen kontan travay k ap fèt Kafou an, piske si n ap sipòte pouvwa, nou menm fò nou asime responsablite nou. E sa fè m voye yon mesaj Dèlma, Dèlma, Ismaël, Gary Bodeau. Non sèlman n ap sipòte pouvwa, men se eli ke yo ye. Eli k ap sipòte pouvwa. Gary Bodeau, Wilson Jeudi. Okontrè, kisa m ta renmen la? Pou mè Petyonvil la, non machin vit klè. Sa w pou kisa w ap kache? Premye sitwayen de la vil. M pa renmen sipòte pouvwa. M ta prefere di nou se moun ki respekte. Non, pa nou menm, se pa nou menm, e pa de nou. N ap pale de majistra, depite, senatè. Men, nan Petyonvil, nan Petyonvil, okontrè, Elize, majistra te dwe gon konvwa a pye. Se sa. Pou l ap di, mezanmi, ekoute, men kote, kote, nèg yo pa gen, nèg yo pa gen kredibilite sa. Men, Carl, gad nou, gad. Okontrè, kè y ap sote, èske yo p ap rive sou yo? Carl, gad yon okazyon, gad yon okazyon Jovenel Moïse rate, mesye. Aprè diskou misye a yè, Si misye tou met moun nan lari a la papa pou netwaye lari a la tout moun bay nòmal. Men li dil, li dil se moun yo k pa danse ou pa tande Guerrier Henry k diw sa? Se bagay ki tris wi mesye. Men mesaj la pa fè tach d'huile. Men sa prezidan an pa konprann tou. Men se men mesaj la tou fòk mwen dil. Alò Ismaël, prezidan m dakò e mwen menm avèw nou dakò talè Macbel, prezidan wè m trè tranchan poukisa paske m konnen Jovenel Moïse ka fè mieux ke sa poum pa di li ka fè bon bagay wi men sak fèt la yo mwen menm avèw pratikman nou nan yon flou. Lè prezidan fin pale konsa, m pa tire anyen men sèlman yon moun ki fè konprann ke li te ere. Men w konnen yon prezidan pa pral parèt tou pou l di, men kote m te peche, men erè m finalman tou. Se t ap debandad la, se t ap desann. Yon papa gen yon kay. Li pa asime responsablite l men gon kote l ap rive pou l montre feblès li. Toutafè, l ap parèt, l ap parèt. Ismaël, peyi a pa gen lame ladan l. Non, pa fè sa. Ou kraze l, ou kraze Mabèl. Aprè demanti prezidan. Ou kraze lame a. Prezidan etabli fòs lame a, di pa gen lame nan peyi a. Men non, Mabèl kraze li, kilè w kraze l? Prezidan an vle. Se sa k fè. Kòm mwen toujou di Carl pa dakò avèk mwen chak maten ke prezidan an, pa Carl vrèman e Jeanne, lè m di ke prezidan gen bòn volonte. Prezidan gen bòn volonte. La somme des bonnes volontés. Nan bòn volonte a, misye ta vle restitiye lame a an Ayiti. Prezidan an gen ka petèt 5 ou 6 kolonèl, ansyen kolonèl, majò ki te nan lame a ke li mete la pou ba yon fasad, yon figi. Ou vle di lame selès ki gen la? Ou ka mete terès, nan di lame terès. Epi se la wi m pa dakò. Se la m pa dakò avèk Carl wi paske sa k ap pase a la, mwen ap fè polisye yo pale a, sa depase polisye yo wi. Samuel, lè prezidan pale yè swa, fò m di w sa m reyalize tou nan sa l di a. li bay polis la yon responsabilite. Men si se sèl polis la kòm fòs ou gen la a, men e pa ka li pou mande pou pèp la rantre pou l al netwaye lari. Se vwari. Ban m mete yon bemòl. Talè, talè, Magda. Sa pa ka pa. Elize, men sa m ap di a fò m klè. Alò, vwari a. Talè, fò. Ann kite kal, ann kite kal ale. Elize di l pa dakò avè m lè n bay polisye yo fòk tande wi. Se yon konsta ki fè m ba yo pale. Lè m nan lari a pa bliye m se. Non, e pa pou sa ou fè ba yo pale. Mwen di w men tande wi, se konsta, pa bliye m di w se youn nan moun ki mache plis. M fè dezèdtan pou m ap mache sot andeyò m rive la a. 63 barikad m sote. Lè m rive la tout tèt mwen santi lafimen. Si m te gen yon ti boubout la l t ap di m deplase. Ou konprann? Lè jodi a, m ap gade atitid lapolis ki prèske non sèlman pa prezan e lè yo prezan yo atitid la pasiv. Sa depase yo e sa m vle di w. Men yo pa gen pou yo fè anyen. Men lè m gade m konnen konn gon motivasyon kanmenm. Bò kote lapolis. Bò kote lapolis. Sa entèpele m pou m mande ki kote pwoblèm nan ye. Men yo menm, sa polisye ka fè? Anyen. Ou pa tande yon polisye ki di w, menm si nou pa t ap kapab kontre yo, manifestan yo, pou anplè dega avèk nivo kolè yo, men sepandan, nou t ap parèt bokou pli pwofesyonèl. Apwòch yo t ap fè avèk yo a, kòmsi moutre yo nan bon dwa yo. Elize, prezidan an pa di ke l pral pale avèk lè meri pou y al fè travay yo, non. Kot meri peyi a? Li pa bezwen di sa. O wi, o wi, se lapolis. Li pa bezwen di sa. Se lapolis ki pou al. Tanpri rantre lakay nou pou lapolis ka al netwaye lari a. Netwaye lari pa responsablite lapolis. M pa renmen lajistis sa non. M pa renmen rapò la tou non. Moun ki konn sa pale vle di. Lè w di m ou pase lapolis, se sa m wè ekri, e sa k di tou. Se sa l di. Lapolis ak lajistis pral netwaye. Netwaye sa anpil moun ka panse nan sans arestasyon wi. Non, non, fò n konn sa pale vle di moun k ap tande mwen menm se metye mwen. Se yon prezidan di m pase lapolis oubyen lapolis ak lajistis pral netwaye. Se sa w ekri. Prezidan pa jwenn vèb yo e li m ekri, prezidan pa jwenn vèb yo yè, li klè nan diskou li an. Ismaël, si lapolis ki oksilyè de la jistis, prezidan di akonpanye de la jistis pral netwaye lari, mezanmi, li te di sa touswit aprè l fin mande popilasyon pou antre lakay yo. Si nou pa foto prezidan, mezanmi, li ta ekri sa, mwen m tou demisyone, prezidan. Ou pa tap, sa pa tap pase, ekselans. Se netwaye nan kawotchou yo. Ekselans, ap gon mezentèpretasyon. Prezidan konprann ke l ka mande pèp la. Rantre. Li ka mande, li ka fè l de demann. Epi l pap avèk okenn pwomès. Ou pa ka fè demann san pwomès. Se sa, se sa. Kot pwomès prezidan fè pèp la? Paske tèlman gen pwomès non teni. E ansanm de pwomès non teni ki fin fè jodi a yo di prezidan bay manti. Se sa k rive. Lè w pa ka nan pwomès. Mwen m te mande l pa vin fè, pa vin bay pwomès la. M te mande l sa. M pa ka nan pwomès la. E m pa t mande prezidan tou si m pa okouran, m pa ta ka ap mande pa mande. Men diskou a te twò long. Epi gen twòp redondans, twòp mwen te di l, jan n te wè m fè l, ou konprann? Jiskaske m wè ekri prezidan an di 5 fwa pou moun antre lakay yo. Ou konprann? Dayè avèk otorite ke w gen, ou te kab di l o debi e a la fen. Ou konprann? Men se yon prezidan, fò nou konprann tou, ki vin nan yon sitiyasyon difisil, vilnerab. Ou wè l di yon fwa, si l ap di l yon fwa, de fwa, rantre. E sèlman l pa ka di silvouplè, paske la a, li t ap pèdi nèt ti kras sa l ta rete kòm chèf leta. Li vilnerab nou dakò, men li poko pèdi tout kredi l. Non men se men se le prezidan de la repiblik pou le tout se se Ismaël se le chèf de leta de la repiblik d'Ayiti ou konprann il reste et demeure yon prezidan e un prezidan bien sûr bien sûr se li k konnen se li ki prezidan avèk bòs li k konnen yon sèl bòs se popilasyon an. Se sa. Wi, se yo 2 a. Desten yo tou le 2 a nan men yo la. Youn depann de lòt. Men sèl bagay mwen di mwen menm, le président peut faire mieux. Wi. Sa k fèt yo pa bon ditou, grangou, Konesans chomaj, sitwayen an. yo wè w w ap prèske pavane, monte desann. Chak fwa w vire yon televizyon le président était tel côté. Epi l ap pale, lè kounye a w bezwen pale tout bon w ta deside m di bon, ban m al nan yon konferans de près m gen yon kesyon pou prezidan an. E donk se yon pwen de près, prezidan, yon pwen de près sa souzantann ke prezidan p ap pran kesyon epi brou. Men dakò sa w rale la, Elize. Kòmsi kisa w ap kache? Elize. Sa w ap kache lè yon pwen de près? Pwen sa w rale la. Ou pa konprann Ismaël? Se enpòtan wi Kal. Men se paske mwen menm prezidan, m ap gade ant mwen menm sa m ap di yo avèk flatè, tirifèrè, flagònè k bò kote w yo, ki de tanzantan fòk gon kòb, fòk gon bagay pou y al bese, kalme lè nè, kiyès ki pi enpòtan? Fò w tande m e fò lanasyon tande m. Ou konnen Kal, sa w pwen w soulve la se ekstrèmeman enpòtan. Moun ki bò kote prezidan pa janm bay prezidan chans pou jounalis k al k al nan aktivite l yo pou di prezidan men sa lari a di. Paske se toujou pwen de près. Li prezidan sot fè 2 semèn nan yon peyi, li vini pwen de près. Li fè 2 jou pwen de près. Kòmsi ou tounen kès de rezonans, ou pa janm gen posiblite pou di prezidan vwala la reyalite, men sa k gen la. W ap gade prezidan sot Jamayik la la Men se sa k fè Se kòmsi nou pa t vle kite moun konnen prezidan ap vin non. Yo pa bon. Men kòm nou deja, prezidan deja tande, nou rale zòrèy li. nou kwè gen chanjman, gen bon pase men, gen bann nèg ki pral an pàn chèf la. Veritab, veritab swèl la. Gen bann moun ki pral an pàn chèf. Menm si nou rale zòrèy li, veritab swèl la se popilasyon. Se bon, desten, desten l nan men popilasyon. Egzakteman. E li menm tou. Men si popilasyon ta konsidere sa kalm, gen anpil nèg ki pral an pàn chèf. Met kanson nan tay ou, pale ak popilasyon, paske adrès sòti sa pratikman se te yon sòti krab ke l ye. Ou konprann li? Mwen menm, m pa konprann pye ak tèt la, e sa k fè m pa vle fè kòmantè. M te di m ta pral dekòtike. E ni le fond, ni la forme, ni la présentation, ou konprann, du point de vue gestuel. Paske, tande, ban m site yon non, Barack Obama, Harvard University, gran oratè, elokan. Non, Barack Obama pral fè yon prezantasyon 2 minit, l ap pran 30 minit nan lòj la pou l fè sa yo rele yon séance de simulation. Vizaj ou dwe apwopriye a sikonstans. Mwen menm, m pa donneur de leçon, men lè gen leson, men, Pale an piblik, se yon klas li ye. Men savoir parler en public, prendre la parole. Tande, gestuelle yo pa bon, vizaj pa bon, gen de fwa, rad ou mete a pa apwopriye. Lè w nan concert des nations, se la rencontre des chefs d'État. Yo pa di la rencontre des chefs d'État plus le petit chef d'État haïtien. Non, nou tout fon sèl. Bon, sa, e sa m di w m pa konn anyen. Paske yè prezidan ban m enpresyon se li ki ekri epi l plonje nan enpwovizasyon. Non, m pa konn si e non Non, non, monchè, li gen ekip li, li gen ekip li, fò n pa jwe a sa tou. Li gen, prezidan gen ekip li. Non, m poko, m pa wè l, se tande m t ap tande son. Èske l te gon nòt? Non, Kal. Li kab gon pwonptè a distans, m pa konnen. Kal, kal, kal. Lè w al lopital avèk yon moun ou gen k malad, premye objektif pa w, ou pa medsen non, ou wè medsen poko mete men sou pasyan ou mennen an, nan tèt, fò l mete, men li k etidye pou sa. Men nan sitiyasyon prezidan ye la, ye a la, mwen menm m pa t ap atann, m estime entèvansyon l lan twò long. Gen twòp repetisyon, men mwen menm m pa t ap atann anyen de plis de sa l ban m lan yè non. M pa t ap atann anyen non. Gen de bagay m tande deja, m pa t ap atann anyen. Sa vle di, fò n gade nan kontèks. Pa bliye se premye frap li pran kòm prezidan de la Repiblik. Depi l la a, se premye gwo frap li pran. Mwen menm ki pa anyen non prezidan, depi 7, 8 mwa, jan m te wè popilasyon an trankil, dosil, ap ankese kòm tou bon boksè, m te atann mwen t ap gen yon rebondisman. Epi pèsonn pa menm chuchote Ou nan lari a, ou pran pou sitiyasyon an. Mesye, medam, les conseillers, conseillères, ministres et autres, ann sispann bay enpresyon sa ke n gen la, nou vin ranmase pou n ale. Fò n pa pè pèdi djòb nou tou. Bon, jodi a la, imaj sa ki pwojte a, jan popilasyon an podyab sòti e vyolans yo nou deplore yo, jan prezidan parèt antre giyimè minab, esele, edante, enben, nou fayi a misyon nou paske le prezidan se le dernier rempart. Prezidan pa kab pase kòm fizib la, kot fizib ki dwe sote yo? Marc Bell. Well Carl, an nou raple oditè Radio Mega yo ke y ap tande radyo sa partout dans le monde entier, gen moun k ap voye de mesaj k ap soti toupatou nan diaspora a. N ap debat maten an, jodi dimanch, nòmalman nou konnen Ayiti yo di dimanch lan. M tou pa konn ki jou l ye, m pèdi. Wi, m wè. Ezekyèl. Nou nan sitiyasyon Irak la, ou konprann, se à la guerre comme à la guerre. Sitiyasyon an vrèman difisil, men malerezman jiskaprezan nou poko santi repons gouvènman an. Nou poko santi l. Prezidan an fè yon mesaj, li chita kè pòpòz, li fè yon repetisyon de sa l konn abitye di. Popilasyon an pa konprann jiskaprezan responsabilite gouvènman anvè yo. So se sa k fè yo di yo pral pran lari toujou. Prezidan ka konprann ke l di jodi a e dimanch li ye. Moun yo pral chèche yon moso manje pou yo manje. Men demen maten, bonè bonè, yo pral pran lari pou yo di Jovenel Moïse de kwa Non, non, pa ka lage l konsa tou. Non, pa ka lage l konsa. An mesaj vin jwenn nou, non. Nou pa ka lage l konsa. Sa ka rive. Pèp la pa satisfè. Opinyon an pataje. Ismaël. Bò kote, bò kote Ezayi, bò kote Henry Guerrier tou, se sa moun yo di. Pèp la pa satisfè. Yo pa satisfè avèk repons prezidan bay a reyaksyon ke yo te genyen. Mak, ou wè, jan m di w lan, ou wè jan m di w lan, bon, gen Romanes k ap rele la, ann jwenn Romanes. Romanes, ou rele nan kò, ou sou Dèlma, kòman sitiyasyon an ye sou Dèlma? Romanes, ou an dirèk, kòman sa ye? M ap salye w Elize, m salye oditè Mega yo, jan m di l, se yon veritab fasafas ki gen nan transpò aktyèlman la, A bon? Pa rapò avèk jan polisye yo ap tire, enben popilasyon yo menm y ap riposte avèk kout wòch e sou machin polisye yo, sou polisye yo. E polisye yo menm tou, y ap reponn avèk zam. Donk, se yon sitiyasyon ki finalman ap dejenere de tanzawot pa rapò avèk konpòtman polisye yo genyen, paske yo ta sanble vini yon fwa pou tout pou pran kontwòl sitiyasyon an. Ebyen, yo tire anpil katouch, polisye e popilasyon yo menm, nan yon ti kras nan antre Dèlma 13 la, yo pa rete bwa kwaze e yo riposte avèk kout wòch. Donk, se yon sitiyasyon ki vrèman konplike. yo toujou dèyè l, l ap gade èske sa ap chanje e ki konpòtman y ap genyen. Men jan m di w, se yon sitiyasyon, m di w talè a, bon, yo te vle pran kontwòl sitiyasyon an, bon, yo te antre e yo ale nan 32, yo pran kontwòl sitiyasyon an nan 32, e yo moute pi wo, donk, yon fwa ke yo moute, alè moun yo kòmanse ankò mete yo devan, mete yo devan 32, e la ankò nou te fè yon desann pou n gade kòman 32 ye, ebyen, se anpil bal k ap tire, e popilasyon an menm yo pa rete bwa kwaze, yo riposte pa rapò avèk kout wòch y ap fè sou polisye yo. Donk, se konsa sitiyasyon an ye. Toujou tèt yo sou plas e n ap swiv kòman sitiyasyon an ap dewoule. Se sa, mèsi anpil Romanes Samedi nan nivo Dèlma 32, sitiyasyon an trè konplike, moun pa ka travèse paske gen anpil kout wòch popilasyon ap tire, alòske lapolis yo menm yo riposte avèk anpil katouch, kidonk anyen pa fonksyone. Le guerrier de l'information, Henri Guerrier. Al Henri Guerrier. Henri tankou timoun, Henri vin tankou timoun, gade ti, voilà. Henri Guerrier mon ami frère. Vini, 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 Guerrier. Voilà, Henri Guerrier. Non, Henri Guerrier, le guerrier de l'information. Non, pa gen poz, sa pa gen poz ladan l. Sa pa gen poz. Jiskobou, pitit Desalin, wi, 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 wi. Jiskobou, SPS. E pa pitit Desalin k ap regle la non, frè m. Wi, nou la e n ap annik sèlman pran yon ti poz epi, anfèt, n ap respire, men Elize, je te reviens tout à l'heure. Se sa, mèsi anpil Henri Guerrier ki antre nan kay la la. Sitiyasyon an konplike nan zòn kote l te twouve l nan nivo Piblen kote moun yo menm yo bloke zòn sa e moun sa yo di y ap mande depa prezidan peyi a Jovenel Moïse. Menm jan tou Marc, mesaj ou jwenn yo la, gen anpil moun ki yo menm pa twò depaman de reyalite a. Gen anpil moun k ap mande tou depa prezidan Jovenel Moïse. Men, Samuel, Ismaël, moun yo enbi de sitiyasyon an. Se sa k fè pa gen moun ki konnen, gen moun k ap mande kiyès ki otè reyaksyon sa a. Pèsonn pa konn ki moun ki otè l, men kite m di yo ke se pèp la ki otè l. Paske se li menm k ap soufri. Lè w ap gade yon popilasyon pou l ap viv nan yon sitiyasyon enfra-imèn, timoun ap manje menm kote ak nan poubèl, menm kote ak kochon. Pa gen okenn nasyon sou latè Bondye te di pou viv nan eta sa a. Fò nou wè ke peyi a rive nan yon sitiyasyon kote li dezagreyab. Pèp la tounen yon pèp mandyan. Tout moun ap mande paske li pa gen rekou, li pa gen pèsonn, pa gen okenn aktivite sosyal k ap fèt, pa genyen pwogram sosyo pou ede moun yo avèk mizè k ap travèse peyi a. Pa gen moun ki konsène. So, yn fwa ke pèp la reyalize ke pa gen moun ki care pou mwen, se pou kont mwen m ye, gouvènman sa afè pèsonèl li l ap regle. Jovenel fè 300 vwayaj de Non, li pa 300, li pa 300. Fevriye 2017 a jodi a, e chak tan misye pral pran yon avyon, li gen 300 moun dèyè l, fò l ba yo per diem, fò l peye otèl pou yo, fò yo manje. Lajan sa yo, sispann, kò Jovenel prale la, l al kote l prale. Li klè gen kote nèg yo te ka al pran kòb la, gen kote yo ka al pran. E gen nèg ki gen lajan pwès nan men yo te ka redwi sou kòb yo gen nan men yo a. Pa egzanp, depite, senatè yo, nèg sa yo malgre pil kòb yo gen nan men yo, men ou sibvansyone gaz la pou nèg sa yo, yo ankò gen gaz la fri, alòske ou mete gaz, kòb sou gaz la, m ta pran egzanp lan, jodi a la salè minimòm nan se 300 goud li ye, ou mete galon gaz la a 309 goud. Moun ki pral fè jounen nan faktori a la, li pral bezwen non sèlman l fè jounen an travay pou 300 goud, li p ap manje e fò l al kot yon vwazen pou prete l 9 goud pou l ka achte yon galon gaz pou l al travay. Kidonk, sitiyasyon an vrèman difisil, konplike. E la ankò, ou t ap di ke popilasyon an nan yon sitiyasyon difisil, e se mache pou mache, petèt sa w di a la, ou viv li, se mache pou mache pou wè jan mizè a li rèd nan peyi a. E w ap wè pwostitisyon an, jèn yo lage nan pwostitisyon. Tout rekou jenès la se kite peyi a. Tout rekou yo, se rekou sa yo genyen, kite peyi a, men se pa tout vrèman ki ka kite peyi a. Sa nou pral di a yon ti jan fò, men kanmenm se responsablite gouvènman an. Si prezidan al nan televizyon yon timoun ap gouye, li fè l kado yon otomobil, gen yon bann timoun kounye a aprann y ap aprann gouye. Afè liv lekòl pa enterese yo ankò. Gen anpil moun ki denonse sa, se sa. E si w te fè yon konpetisyon, ou te di ou te fè timoun nan rete lekòl, etidye, vin poze l kesyon, fè l pale de sa l aprann lekòl, ou ba l yon rekonpans, timoun nan ta konprann ke lekòl la enpòtan. Men si w di se gouye pou vin gouye pou m ba w yon oto, tout timoun konnen e gouye y ap aprann gouye. So, n ap desann, peyi a pral an degraba. Konprann? E Mak jodi a la, lè mwen menm pitit pa m nan te lakay mwen la, lè l ap gouye m kale l m di l pral gouye ankò, epi lè l gade yon prezidan ki ba yon timoun k ap gouye yon machin, timoun nan ka vin kote m la li vin di m la monchè, timoun nan ka repwoche m wi la, ou pa vle m, ou pa vle m gouye, epi ou pa konprann anyen nan anyen. Gen rekonpans nan gouye a. Egzakteman. Kidonk se tout bagay sa yo ki vin agrave sitiyasyon an. E kòmsi moun yo t ap sanble, sanble, sanble o prezidan, epi toudenkou la, vin mete sou skandal kesyon kay Pèleren an ankò, vin ajoute sou tout bagay sa yo la. Kounye a, ide moun yo, sitiyasyon an pa chanje. Li pa resevwa Ayisyen. Yo oblije ret nan peyi a la. E pou yo rete, fòk bagay la chanje pou yo menm. Brezil pa resevwa ankò. Se sa. So kounye a la, tout moun ap gade anwo, yo gade anba, y ap mande men Ki kote yo sa prale? Ki objektif nou? Ki espwa pèp k ap viv nan peyi a? Ou gen yon gouvènman ou al vote pou li, ou sòti, ou pran yon responsablite kòm sitwayen. Ou di ebyen bon, yn fwa ke yo di gen eleksyon, pa vre, m pral chwazi yon moun pou m al vote pou li, paske moun sa m fè l konfyans, m konprann ke li ka retire m nan sa m ye a. Li ka ban m yon lavi miyò. Men pèp la gade l wè pa gen lavi miyò. Se sa. W ap pale m de ona, epi gen anpil gagòt, deriv anndan ona, epi ti kòb taks ou ta ou ta pran la, epi nèg yo menm se depite senatè gen kòb deja yo pran yo bay li, Henri Guerrier. Bon, e. Henri Guerrier de l'information. Non sèlman sa, gouvènman an poko janm kesyone. Tout sa moun di, gouvènman an poko janm parèt pou l kesyone oubyen pou l di gen envestigasyon k ap fèt. Epi answit l ap vin avèk rezilta. N ap evolye nan yon sitiyasyon de toujou l'enquête se poursuit sou tout sitiyasyon nan peyi a. Guerrier bonjour. Bonjour sister e mwen kontan rejwenn ekip lan la se avèk anpil plezi men fò m di w bagay la e bagay la e pa fasil men sa m etone mesye quand je suis chez moi epi m ap tande nou. M panse se de moun ki gad kal. Sak pase la? Fok gen tele, fok gen tele mega. E pou di l jan. Non men fok gen, non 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 non. Emisyon an gade kal toutouni, fok di l toutouni. Non men m panse se te, fok gen tele mega. Non, ou do touni. Kal ou do touni. Mak Bèl gen rad sou li. Mwen m do touni alò, do touni. Presizyon. Antouka e. Moun ap mande m tou, moun yo trè, trè, yo renmen ti detay. Kòman w fè rive la, ou te Piblen? Monchè mwen te Piblen, Piblen gen yon sitiyasyon de tansyon vre e m annik fin parèt. Pase epi bon m gade m wè lapolis plizoumwen ap reprann kontwòl sitiyasyon an e sof ke gon kesyon m ap poze si lapolis deside pran kontwòl sitiyasyon mesye mesye kote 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 CNE kote SMCRS prezidan anonse ke Jovenel anonse klèman ke yo pral netwaye lari men mesye m pa wè prezans moun sa yo nan lari èske èske se de moun ki kont Jovenel tou bon mwen oubyen di sa k pase. Guerrier nan diskou w la prezidan an di. Lapolis pral netwaye lari. Ak lajistis. Se sa nou di men lapolis pa ka gen responsablite pou ta sekirize. Non, misye konn sa l di a, non lapolis pa ladann. Men, si lapolis reprann kontwòl sitiyasyon an, e de fèt lapolis, m pa di lapolis reprann kontwòl sitiyasyon non, ban m di l konsa pito. Lapolis jwenn vwa daksè pou l antre. Paske ban m di w, gen de barikad ki te la, lapolis pa t ap ka retire l non. Non. Nou dakò mesye? Non, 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 enposib. Paske moun yo revandike barikad yo wi. Enposib. Gen de barikad ki la a, on va mande polisye. Y ap pwoteje. Bon, si poli, si polisye a sèlman desann retire barikad la, bon, ann di popilasyon ta kite l retire l. Polisye a, misye, polisye a pa p menm gen jèvrin non pou l al fè yon entèvansyon. Non. M pa konprann. Ismaël. Gen de barikad mwen mande ak kisa. Gen de barikad mwen m ap mande si polisye a al nan barikad sa l retire l e e le reste. Sa vle di ke Kot lame? Mesye m sonje ke lame gen yon bann aktivite, gen yon bann bagay. Men si gen yon konsta m fè maten an mesye, e ke m pap ka rete twòp avèk nou la, paske mwen menm tou, mesye depi, depi vandredi yon nèg ou nan lari. Depi vandredi m nan lari wi. E. Guerrier, pandan w nan, ou te nan lari depi vandredi a, nou konprann se Bagdad nou ye. Nou genyen Wenderson Beauchamp ki nan lari a, ki pral ban nou son lari a. Beauchamp ki kote w ye la? E bon Macbel bonjour, bonjour Guerrier Henry ki rejwenn ekip la e fò mwen diw ke mwen sot siyone Petyonvil, mwen soti de avenue Panaméricaine vire nan pil kote nan Petyonvil pase nan e sèten zotèl nan Petyonvil pou wè kòman sitiyasyon an ye pa egzanp nou ta ka di ke èske lavi reprann ap eseye reprann e de fason tanporè nan nan Petyonvil e nan kè Petyonvil la èske son bagay tanporè sètadi èske se sa l ye bon se pa men se sa la sitiyasyon pa egzanp gen yon ponp ki kòmanse ap bay gaz ki gen anbouteyaj ladan ni si gen de moun ki swete al fè le plen rapidman pou petèt pou jeneratris lakay yo ou pou lòt bagay li ta toujou bon pou fè yon ti kout pye e si si w santi w ase brav. Ok pou ta ka gentan kouri fè sa gen kèk store m wè ki ap eseye louvri men se lè m di store m di de preferans kèk episri ki ap louvri pou bagay donk nan mache petyonvil an nou di nan mache a gen gen de machann ki la k ap eseye vann de twa bagay ke yo genyen men avèk kèk nou pale se jis likide y ap eseye likide sa yo genyen paske yo pa konnen ki sa k pral genyen egzakteman donk nou nan yon sitiyasyon densètitid e rien n'est clair, rien n'est dit definitivman men w ap tande moun yo tou ba tou k ap di ke vrèman yo pa dakò, yo pa dakò, yo poko konvenki pa deklarasyon prezidan an e donk gen anpil bagay ankò ki rete ki pou fèt e se definitivman yon baril de poudre ki la e Macbel e a tou moman on ne sait. kisa k ka pase ou kisa k p ap pase, la situation reste tendue byen ke lavi ap reprann un petit peu au cœur de Pétion-Ville. Men se yon konsta ke nou pa t fè yè, Beauchamp, hein. E sela souzantann ke gen de moun kanmenm nan moman sa a ki ta renmen al legliz. Wi, sou wout Dèlma tou, m ap ajoute tou sou wout Dèlma a m ale, m wè gen anpil moun ki a, ki, ki, K ap bouje. ki pral legliz. Gen yon ponp gazolin tou nan 83, ponp nasyonal lan ki louvri, machin soti al fè gaz. Paske, anfèt, depi vandredi moun yo fèmen. E se vre ke moun yo pa kont mouvman an, men yo menm tou yo bezwen fè yon ti ravitaye. Ou konprann? Yo anvi fè yon ti ravitaye, yo Si nou soti. tande deklarasyon Beauchamp, Beauchamp di ke pèp la pa konvenki. Deklarasyon prezidan pa t yon deklarasyon konvenkant. Sitiyasyon an rete avèk menm entansite a. Yo pa konvenki. Yo pa konvenki. E m panse ke petèt ke ankò yo pral tonbe sou yon pèp ayisyen ki petèt konpreyansif, e si yo vle. Wè, petèt, je dis peut-être, e ou, paske si yo pa konvenki, konprann byen ke a nenpòt ki moman yo ka egzije plenn choz. Konprann byen. Donk la se pa se pa yon pari ganye si yo wè ke Petyonvil lavi ap eseye reprann, se de moun k ap eseye ravitaye yo malgre tou, e se de machann tou k ap eseye likide de twa bagay ke yo genyen ki perisab, paske ou konnen machann ki ap vann tomat la, machann k ap vann epis la, pwawo e lòt bagay, Wi, bagay sa yo ap gate. yo pa ka rete anpil. Wi, yo pa ka rete E twò tan. vandredi se te yon deklanchman ki te genyen, pa t gen moun ki te gentan fè anyen. Pa t gen anons ki te bay, ki te di ranmase, mete de twa bagay lakay ou, okazou ou gen timoun, ti bebe ki bezwen daypè, ki bezwen lèt, eksetera, dlo potab pou ba yo. Pa t gen moun ki te gentan ap fè pwovizyon de bagay sa yo. Sitiyasyon an toujou rete yon sitiyasyon trè, trè entans. Macbel, dans l'international aussi, gen de imaj ki ap ki ap difize dans l'international, ou ta gen lenpresyon ke se yon repiblik ki nan yon sitiyasyon kawotik. Ok. Yon sitiyasyon, yon sitiyasyon de gè, Beauchamp. E de l'international. E se a sa ke nou pa ta sipoze rive e on est pratiquement au bord ou ankò e a quelques millimètres près de yon tip de bagay konsa, jan n ap gade lè n ap surfer sur internet, lè n ap gade kisa k ap bay sou chèn entènasyonal yo. E pa bliye ke gen plizyè vòl ki ki anile. Jiska prezan anpil moun bloke nan lotèl yo, yo pako konn si èske y ap vwayaje ou pa. Donk sa li ekstrèmeman enpòtan pou nou sinyale. Donk se yon peyi definitivman la ki fèmen e sof a Petyonvil ke mwen mwen fè yon konsta. Dèlma, Dèlma, wo Dèlma tou. E konsta tou e dan de zòn ke lavi ap eseye reprann men se yon bagay ki pa e sèten, ki pa garanti ke l ap kontinye. Men chèf de leta l pa two ta de tanzantan li kapab fè yon lòt entèvansyon. Non, non, li pa, li pa bezwen fè, bon, entèvansyon pou di kisa? Sa vle di ke entèvansyon se pou di kisa? Men, jan Beauchamp sot di l lan, mwen m konstate sou Dèlma a gen anpil moun ki kòmanse ap eseye soti mete kò yo deyò. Pa egzanp, m pral ba w mache nan nan tèt 83 bò Eagle la, m wè machann yo soti, machann yo soti, moun ap achte. Paske pa bliye dimanch nan tou, dimanch, dimanch nan tou se yon jou enpòtan. Pa bliye grangou dimanch nan kilti nou li vle di egzakteman sa l vle di a. Se koupe trip. Sa vle di ke moun pa jwe a sa. Dimanch lan, menm si moun nan pa fè manje, men dimanch lan, fò moun nan pran yon bagay kanmenm. Sa vle di ke. Jis nòt pozitif, ou di ponp lan ouvè, ponp 83 a li ouvè. Ponp 83 a ouvè, gen de ponp tou ki ouvè pa egzanp sou Chada, e gen plizyè ponp k ap eseye louvri kounye a, paske moun yo bezwen, moun yo bezwen ti kòb tou nan men yo. Paske se aprè sa k fin pase la a, ou mèt veye pou al gade sa k genyen. Dayè nou pa pwodui anyen prèske. Sa vle di ke men jodi an, moun yo, paske lè moun nan depi vandredi l fèmen lakay li, mwen menm depi vandredi m poko janm antre lakay mwen. Se vre ke sa pèmèt ou gen plizoumwen yon ti mwayen ou ka antre kouri antre nan yon lotèl, lotèl la gen plizoumwen manje, ou manje yon ti bagay, men ils sont nombreux, w ap dakò avè m, ki fèmen. Men sa se si ou te gentan al labank epi ou gen yon ti kòb nan pòch ou pou peye. Non men Henry toujou gen likid nan men l, pa fè sa. Henry gen kat de kredi. Gen kat tou, gen kat tou. Ou konprann sa m di w, li gen kat. Paske yon jounalis mesye, pa gen okenn moun k ap vin pran pòz ap di w konsa, yon jounalis k ap manje nan lotèl sa. Yon jounalis se sa l ye a. Fò w byen manje. Èske w konprann sa m di w? Se sa l ye a. Pou okenn ti blofè pa vini vin ap pwopoze w 15 goud, 50 goud. Jounalis pa fè vœu de chasteté. Sa vle di, e travay w ap travay. E ou pa gen sa sèlman. E sa k fè mwen m se yon nèg ki trè ouvè. Sa vle di ke jounalis lan sipoze gen yon kat de kredi nan pòch li oubyen yon debit kat. Kote w ye ou fonksyonèl. Kèlkeswa kote w ye fò w gen likid tou. Fò w open. Kòmsi Anderson Cooper. Guerrier Henriette se yon Anderson Cooper. Oh oh, prèske nan menm nivo. Sof ke li gen lyon, mwen menm mwen gen tig. Èske w konprann Kado? E yon wont lendepandans ou genyen. Èske w konprann sa m di la? Gen pa gen tig ni lyon. Wi! Men, men mesye, men kanmenm lavi a m santi l kòmanse reprann. Se sa. E gon.